santi m ap viv? Sa k fè sa? Paske ou bò kote m, bebe, ou te manke m anpil. E wi, cheri, ou menm tou te manke m. Se vre? Anpil. Ou konn, baby, pandan m Ayiti a, chak jou, m leve m ap priye Bondye, jis kilè jou sa ta rive pou m te kapab wè m bò kote w, pou m ap gade w detanzantan, sitou lè w ap souri. Mwen menm tou cheri, m priye Bondye pou sa anpil, pou sa te rive, paske m t ap soufri anpil. M te si tèlman anvi jou sa, sa te fè m santi m tankou yon fanm gwo vant. Mari a frè, e frè ak frè nou ye, wè sa m vle di w la. Bagay frè ak frè w la sa e bagay pa w ki gade w rasta. Yo. A bagay frè ak frè, m pa janm mache a moun tjou, m pa fèt marasa rasta. Yo, frè, gade, wè sa m vle di w la. Ak vle di w mande m desann zam mwen m desann li, mon grenn grenn bagay w ap fè m wap. Enben fout kako l atè non tjou. A m pa renmen mete l atè. Desann li rapid frè. Yo, an pa. An dat m ap mache la mezanmi, m bouke. Ah, m pa janm pran nouvèl Clara. Li te. Ok. An pasan, m gon bon nouvèl pou ou, patwon. Ki nouvèl li ye? Bon, monchè, avwè, pandan m ap fè lari a, m rankontre a yon mafya k t ap fè lari ansanm avè m tou. Kisa w fè? Monchè, sa m fè? M pale a misye, m di misye m gon patwon, m anvi mennen n. Patwon an bezwen moun pou travay ansanm avè l. Ya. Kounye a, m di l kòman l ka fè, èske l ka entegre ansanm avè nou, konprann? E si m ta kontinye mache fò m di chapo. Paske, yeah, fò, yeah. Kapòt la se li ki an premye. Pa di chapo. Pa janm bliye mete kapòt. Pa di zanmi. Si tou la gen lapli m pa mouye. Mwen menm, m pa janm neglije met kapòt mwen. Sa li kote la, chapo. Jenès de nos jours se youn nan rezon ki fè ou wè nou gen pil timoun sa k ap fèt. Majorite jèn kounye a pa itilize kapòt. Sa di moun nan, li fin pran plezi la, li fè afè li nenpòt jan la, li gwòs. Bonjour, bonjour, bonsoir avèk tout fanatik Canoville Prod yo. Mwen remèsye nou anpil pou sipò nou, pou kouraj nou paske nap sipòte chanèl Canoville Prodz la. Pa bliye ke gwoup la renmen nou anpil. Mwen pote yon ti goute pou nou nan Zanmi k yo fè swen fè mabi nimewo 8 la. Enjoy avèl, ret branche epi Manman Penmba ap vini byento. Mèsi.